Bonswa tout moun. Bonswa entènèt. Nou kontinye pou nou enfòme w jan ke nou toujou fè l la, pou nou enfòme w, pou nou fè w konnen kisa ki ap pase atravè mond lan chers amis. Aprè midi a nou pote anpil enfòmasyon pou kisa ki ap pase e nan peyi Lèzetazini ensi ke Brezil ensi ke anpil lòt enfòmasyon toujou chers amis. Byen avan, ou menm ki pa t ankò fè pati fanmi an, ou menm ki pa t ankò peze ti bouton ki make s'abonner a, n ap envite w pandan ke ou pral gade ti videyo sa, pa neglije peze dwèt ou sou ti bouton ki make s'abonner a, aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Nou espere sa ap pèmèt ke ou resevwa yon notifikasyon chak fwa ke nou pibliye yon nouvèl videyo chers amis. N ap envite w rete swiv videyo a jiska lafen pou kapab tande tout enfòmasyon ke nou pote pou ou yo chers amis. Pou nou enfòme w chers amis, anpil Ayisyen ki kite peyi Brezil, Chili, ki gen objektif pou rive nan Amerik di Nò. Ebyen, Ayisyen sa yo, nan moman ke maladi kowonaviris la te vin vrèman ap frape mond lan, ebyen, pandan ke yo nan peyi Panama, peyi Panama li menm pa t deside kite Ayisyen sa yo pase. Li deside kenbe Ayisyen sa yo nan refijye Panama, ebyen, jounen jodi a Ayisyen sa yo manifeste, yo fè konnen ke yo ap mal manje, yo ap mal dòmi e yo fè konnen ke yo pa enfekte avèk maladi viris la, yo fè konnen ke se pase yo ap pase nan peyi Panama pou gouvèneman an li menm li lèse yo pou yo pase pou yo kapab kontinye wout la. Se sa ke anpil Ayisyen ki nan wout la, ki nan peyi Panama nan moman ke n ap pale a la, yo manifeste, yo fè konnen ke gouvènman an dwe kite yo pase. Donk, nou pa kapab di anyen nan sans lan paske nan moman an, tout peyi yo fèmen fwontyè yo. Donk, gouvèneman Panama a li menm, li kenbe moun sa yo, se pou yon rezon paske li gentan konnen ke tout peyi yo fèmen fwontyè nan moman ke n ap pale ya la, chers amis. Donk, moun sa yo menm yo fè konnen yo pa genyen viris la andedan yo. Donk, yo fè konnen yo ap mal viv, yo ap mal dòmi, yo pa gen matla. Donk, yo mande pou otorite yo li menm pou yo lèse yo, pou yo kapab ale, chers amis. Nou kontinye pou nou enfòme w, chers amis. Pa bliye ou toujou sou chanèl Familia Gracia MG a. Genyen Gavin Newsom ki se gouvènè nan eta Kalifòni Ozetazini. Li fè konnen ke yo deside pou yo bay tout imigran ki ilegal nan peyi Ozetazini yo yon chèk ki est egal a 500 dola ameriken. Daprè sa gouvènè a li menm li fè konnen, li fè konnen ke li pral eseye negosye ansanm avèk plizyè lòt eta nan peyi Etazini pou yo wè ke kòman tout imigran ki ilegal nan peyi Etazini kapab benefisye 500 dola sa, chers amis. Daprè sa yo pibliye, yo fè konnen ke genyen 6,6 milyon moun k ap viv nan peyi Etazini ki ap viv nan chomaj nan moman ke n ap pale a. Se nan kontèks sa a, prezidan ameriken an li menm li pibliye, li fè konnen avan lontan li genyen pou li ouvri ekonomi peyi a, chers amis. Peyi Brezil, yon dènye bilan otorite yo resanse, yo fè konnen yo resanse yon total de 33 682 ka pou maladi kowonaviris la, avèk yon total de 2141 mò. Pou yon peyi ki genyen yon total de 210 milyon dabitan. Se sa otorite yo fè konnen. Yo fè konnen nan São Paulo avèk nan Rio de Janeiro se la ke maladi kowonaviris la li menm li plis frape nan peyi Brezil. Sa pa anpeche prezidan Bolsonaro ki se prezidan brezilyen an, li menm ansanm avèk prezidan ameriken an ki se Donald Trump yo fè konnen ke pa twò lontan yo menm yo genyen pou yo ouvri peyi yo. Se sa ke prezidan ameriken an pibliye, li fè konnen e ensi ke tou prezidan brezilyen an se sa ke yo menm yo fè konnen chers amis. Se tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou aprè midi a chers amis. Pa bliye si ou fin gade ti videyo sa, ou estime videyo sa te enterese w, pa bliye kite yon like anba videyo a chers amis. Pa bliye tou peze ti bouton ki make s'abonner a pou kapab fè pati fanmi an. Peze ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou kapab pa rate youn nan videyo nou yo chers amis. E donk se nan fason sa ou kapab ede nou. N ap envite w pa ezite fè sa chers amis. Mwen espere n ap pale trè pwochènman nan yon lòt ti videyo. Babay.